Salut tout moun, non pa m se Kervin, byenveni sou chanèl sa ki se Haitian Tube pou yon lòt videyo. Nan dènye mwa sa yo pandan peryòd konfinman an, mwen kwè ke nou tande pale de anpil mwayen de pèyman e metòd pou nou transfere lajan bay zanmi nou ak fanmi nou gras avèk yon smartphone. De metòd de pèyman kòm PayPal, MonCash, Cash App epi tou Zelle. Ebyen, jodi a nou pral pale de yon nouvo metòd de pèyman ke platfòm Facebook la lanse sou youn nan aplikasyon l yo ki se WhatsApp. Ou ta renmen konnen kiyès k ap ka itilize WhatsApp pèyman an, nan ki peyi l ap disponib, konbyen kòb w ap ka voye sou li? Ebyen, rete branche, videyo sa se pou ou mwen fè l, gad videyo a jiska lafen, m ap pot tout enfòmasyon pou ou. Ou menm kap gade ti videyo sa, silvouplè pa bliye like videyo a, abòne avèk chanèl la, epi aktive klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout videyo nou poste sou chanèl la. Apati de lendi 15 jen an, WhatsApp pèmèt nou fè de pèyman e transfere lajan bay zanmi nou ak fanmi nou. Sa vle di n ap ka fè de pèyman, n ap ka resevwa e n ap ka voye lajan bay lòt moun ki gen WhatsApp san nou pa soti nan aplikasyon WhatsApp la. Men, èske mwayen pou peye sa oubyen pou transfere lajan atravè de WhatsApp sa ap disponib nan tout peyi kote ki gen WhatsApp yo? Non, pou le moman l ap disponib Brezil sèlman e o fil di tan l ap disponib nan anpil lòt peyi. Se sa k fè ou menm k ap viv Brezil k ap gade ti videyo sa, pa neglije pataje l bay tout zanmi w ou konnen ki ayisyen k ap viv nan kominote a. Ou menm k ap viv Brezil, kisa w ap bezwen pou kòmanse itilize sèvis WhatsApp pèyman an? W ap bezwen yon telefòn Android oubyen iOS ki genyen app WhatsApp la sou li. E dezyèmman, w ap bezwen yon kat kredi oubyen debit, ke l Mastercard oubyen Visa ki anrejistre nan youn nan bank sa yo, Banco do Brasil, New Bank oubyen Sicredi. Men, lòt bank kòm Caixa, Itaú, Bradesco, ke nou konnen Ayisyen k ap viv nan kominote a itilize anpil, yo poko disponib pou le moman. Men, y ap disponib anvan ane a fini. Lè w fin ranpli tout kondisyon sa m sot di w yo la, w ap rale telefòn ou, w ap klike nan opsyon w konn klike pou voye dokiman oubyen foto a. W ap jwenn yon nouvo opsyon k ap make pèyman. W ap klike sou li, w ap chèche non zanmi w lan nan kontak ou ap voye lajan an ba li a, w ap klike valè lajan an epi tou w ap send li. Otomatikman, jan m te di nou an, sèvis sa a se yon sèvis Facebook li ye, men li lanse l sou platfòm sa a ki se WhatsApp avan. L ap voye w nan yon paj ki rele Facebook Pay kote ke ou pral antre tout sa ou dwe antre pou fè transfè sa, apre sa lap mande w yon fason pou w konfime oubyen pou montre yo ke se ou menm kap fè transfè sa pou w pa pran nan okenn fwod. Sa vle di lap mande w pou li voye yon sms oubyen yon email ba ou pou konfime ke se ou menm. Youn nan bagay pou nou pa konfonn lè nou pral fè premye pèyman nou sou WhatsApp, se ke lè WhatsApp dirije nou nan paj Facebook pèyman an, yo pral mande nou pou nou kreye yon kòd nimerik de 6 chif. Men kòd sa, se pa kòd katon w ap sèvi a li ye. Paske nou konnen majorite nan bank Brezil yo, yo sèvi avèk yon kòd nimerik de 6 chif. Ebyen, lè sa a, ou p ap mete menm kòd ou sèvi nan katon an, w ap mete yon nouvo kòd nimerik ke w ap kreye pou sèvi nan WhatsApp la avèk Facebook Pay la. Èske WhatsApp li menm ap touche yon taks pou pèyman sa yo oubyen pou transfè sa yo nou pral efektye yo? Pou ou menm ki gen yon kont WhatsApp standard, se non, paske w ap ka efektye 20 transfè sèlman pa jou, san l pa depase 5000 reais pa mwa. 5000 reais la ki evalye a omwen 970 dola. E pa jou, w ap ka voye sèlman 1000 reais ki evalye a omwen 194 dola. Men, pou moun ki gen kont WhatsApp Business yo, poko gen yon valè limit pou transfè sa yo. Men, WhatsApp li menm, l ap touche yon taks de 3,99 pousan sou chak transfè ou fè pou moun ki gen WhatsApp Business yo. Sa vle di, sou chak 100 reais ou voye, WhatsApp ap pran 3 real 99 santim. Men, youn nan bagay ki pi preokipan, èske mwayen de pèyman sa li menm, l ap sur? Paske nou konnen Facebook avèk WhatsApp soufri anpil atak e yo trè vilnerab. Bon, nan ka sa a, Facebook di nou pa bezwen pè paske transfè sa yo, y ap kriptografye. E li di tou, menm si yo ta rive pirate kont WhatsApp ou oubyen kont Facebook ou, moun nan p ap ka gen aksè avèk tout enfòmasyon bankè ou. Paske jan de transfè sa yo, se bank yo k ap jere sa, sa vle di Facebook p ap gen anyen pou l wè avèk enfòmasyon bankè ou. Sa vle di ou pa bezwen pè. Bon, se la m ap mete yon fen nan ti videyo sa a. Pataje videyo a avèk yon fanmi ou oubyen yon zanmi ou k ap viv Brezil. Si w te renmen videyo a, ban m yon like epi abòne nan chanèl la pou ede nou grandi plis. A la pwochèn, n ap retounen pou yon lòt videyo.